di Ayisyen pa ka reyisi lavi l ann Ayiti. Si w pa vwayaje, ou p ap janm ka gen yon machin. Si w pa vwayaje, ou p ap ka gen yon bèl kay. E poutan, li pa janm sa vre, se yon mantalite. Fòk nou kòmanse batay. Menm pwofesè k ap fè lekòl pou nou, li toujou, fò w konprann ke li menm k ap fè lekòl pou ou a, lè w gade, li di se lekòl ki pou chanje lavi w. Men lè w gade sitiyasyon pwofesè a, ou menm ou wè lavi pa l pa janm chanje. Sa vle di, sa l ap di w la, ou pa eseye kwè ladan l. Men fòk nou kòmanse fè batay. Peyi a pou l chanje, se nou, se timoun ki la yo. Jan w wè Kalès vin bay fòmasyon, mwen menm mwen vin la, m vin chante. Chak moun bay men epi akonpa pou n refè Ayiti. Sispann pa jete fatra nan lari, paske lè w jete fatra nan lari a, lari a sal vrèman. Leta pa pran responsablite l, men pandansetan ki moun k ap sal lari a, se menm nou menm ankò. Sa vle di fòk nou kòmanse gen atitid peyi a se nou k pou fè l. E mizik sa rele Nou tout pa ka ale.